Ok guys, se konsa vyann tèki m sòti. Lè mwen mete l anba fou, a di yon bagay ou fri, ok. M sot pran l anba fou. Kòmsi e fri l fri. M pral mete l nan sòs la. M pap mete li like pou tout kò l, ou konprann, m ap mete l nan jès kote. Wè li vrèman byen kuit. Sa e gou lè m ap goute, wè. Vrèman kuit e gou tou. Ok. Vrèman gou timoun. Byen nice. Sa se rès pwavron yo pou m al ajoute. Ok. Hey guys, sa k ap fèt? Jodi a n ap tou vini avèk yon nouvo videyo pou nou la timoun. Yon bèl ti videyo pou nou timoun. Yon nice ti videyo pou nou timoun. Kote m pral fè manje, manje sa m pral fè a. Se yon diri, sòs pwa, sòs tèki. Nou pral wè jan m prepare tèki m timoun. Se bon bagay. Sou chanèl Natou timoun se bon bagay. Pral fè yon bon tèki. Ok. Pral fè yon bon tèki timoun pou nou wè jan mwen prepare tèki m. Kòman mwen fè sòs pwa, kòman m fè diri blan, tout bagay. So, e kounya m ap rekòde videyo a pou nou. Non, m te gentan fè tout bagay, but m potko pale sa m pral fè, m te just ap fè l. Ok, timoun, nou pral wè kòman m fè tout bagay mwen. Lè m fè tèki m, jan m prepare tèki m, m pa fri tèki a. Paske lè w fri tèki, yon moman li vin byen di, m pa t fri l. M te bake li, m te mete l anba fou. Ok. Aprè jan ti tèki a byen bèl, timoun ap anvi manje. Ok. Ti sòs pwa. Ti sòs pwa bèl. Ti sòs tèki. Oh, koupe dwèt, timoun. Koupe dwèt. Koupe dwèt. Koupe dwèt. Ok, ann swiv avè m kote m pral prepare tout bagay, m ap montre nou tout bagay nèt, sa m jan prepare tout bagay timoun. N ap wè tout bagay ok anfen. Nou p ap regrèt timoun paske n te vin abòne avèk chanèl la, m gen lòt bèl videyo m ap pote pou nou. Nou wè jan figi m byen bèl timoun. Ti tach yo kòmanse sòti, yo prèske sòti. Ok. Ann branche, rèt branche, pa ale, gade tout ti videyo a, tout w ap gade videyo a, w ap wè bèl bagay ap vini, ok? Pa bliye, like, kòmante, share videyo a, pataje videyo a, timoun, pataje videyo a avèk lòt. Oh, fè lò share li, pou gen plizyè moun k ap wè, pou yo ka vin abòne, pou yo ka fè pati team nan tou, pou yo ka vin nan fanmi an, sa w panse? Pou yo ka welcome, byenveni. Byenveni nan chanèl la. Tout timoun, tout timoun, tout granmoun, tout... Anfen. Videyo m yo timoun ka gade, tout moun ka gade, ok? Ok timoun. Pa bliye, abòne. Ann swiv avè m pou nou ka wè jan m ap prepare manje m nan. Oh, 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 ok. Pow! Yeah, la se kote mwen mete dlo pwa sou dife. Epi m pral lave pwa met ladan. Se yon sòs pwa bè mwen pral fè. Lè m ap fè sòs pwa bè, m toujou ajoute ti kawòt ladan pou pwa ka soti byen bèl. Ok. Se pwa, mwen mete kawòt ladan, mwen pral lave l pou m al ajoute l nan dlo a. Nan dlo pwa, mwen ajoute lwil, mwen ajoute jiwòf, mwen ajoute lay, epi m ajoute yon ti black pepper ladan. M pa mete pwawo paske m pa gen pwawo. Epi mwen tou blende li. Sa pa yon pwoblèm tou, ok. La se kote mwen mete vyann tèki an deyò, l ap deglase pou m al netwaye l. Se diri avèk sòs pwa bè, epi tou sòs tèki m pral fè jodi an. Sa se sitwon mwen mete avèk vinèg, avèk sèl. M pa mete dlo ladan, se vinèg epi tou sèl pou m al mete vyann nan ladan lè m fin netwaye l. Ok, sa se vyann nan m pral netwaye la. Vyann nan pa be, vyann tèki m pa fè anpil bagay ladan paske e kwis li ye, yo just rache l. M just retire san sa ki anndan nan, nou wè. San sa mwen just retire ki anndan paske m pa renmen lè m ap manje yon bagay li plen san. So, retire san sa ki anndan tèki an. Nou ka wè san yo. Paske se kwis tèki a, yo just rache. Ou konnen kwis tèki vrèman gwo. Epi yo just rache yo. Ok. M te mete yon videyo manje, gon moun te di sa. Wa, ou pa montre kòman yo netwaye vyann yo, so m pa t konnen si gen moun ki pa ka netwaye vyann, so m just ap montre nou kounya. Ok. Nou wè, m retire tout san anndan. Wè, m mete dlo, m make sure pa gen san anndan. Ok. Pa gen san anndan. Epi m pa fè anyen ladann ankò non. M pa gen anyen m ap fè ladann. M ka fè yon ti filange l tou piti. Ok. Epi tou m mete l nan asid. De menm pou tout. Gen ki pa bezwen sa menm. Gen ki pa gen san. Nou konprann? Tankou sa li pa gen anyen. Ok. M just mete li nan asid. Sa se bon sitwon. Sa wè sa gen. Ok. Se konsa. That's it. M pa benyen nan filange pase li pral kraze. Bon, mwen ap kite. Ok. E konsa, just retire ti san ladan. Apre sa pa gen anyen ankò non. Ok guys. Nou ka wè sa se kote m gentan byen sizonnen vyann nan. M byen foubi l avèk sitwon epi li nan vinèg a sèl. Pou l pran bon jan sitwon avèk sèl. Ok. Men dlo mwen mete pou m al chode vyann nan, mwen lage pèsi ladann epi tou m ajoute yon ti asid ladann. Ya, sa se kote m ap chode vyann nan, nou wè jan vyann nan byen blanch, vyann nan byen bèl. Ok, ann swiv avè m kote m pral marine vyann nan. Ok, la se kote m pral prepare epis pou m marine vyann nan. Sa se sazon m ap mete la. Ok. Epi tou, sa se goya, m ap mete yon ti poud. Yon ti pèsi. Yon ti poud anyan, yon ti poud zonyon. Men sa se aksyon, yon ti poud aksyon. Yon ti poud black pepper. Yon ti poud magi. Mwen met ti magi de chak. Mwen met ti kal nan sa tou. Sa se bif. Li gen bèl koulè. Ok, m ap ajoute yon ti vinèg tou piti. Pou l ka gen bon asid. Pa gri sa ou timoun ap gen konkou. Ok, kounye a m pral ajoute vyann nan ladan. Ya, mwen fin marine vyann nan, kounye a m pral mete vyann nan bouyi timoun. Pral mete l bouyi. Nou wè timoun sa se kote vyann nan ap bouyi, m poko mete dlo ladan, m kite l ap bouyi nan asid lan pou l ka gen bon gou. Ok. Epi sa se pwa, m gentan ajoute kokoye ladan, m ap kite pwa bouyi. Pou kokoye a byen kuit ladan, apre sa m pral blende l. Nou wè jan vyann nan bèl. Ok guys, sa se kote mwen te mete vyann nan anba fou. Nou ka wè jan vyann nan bèl, mwen pa t fri l paske lè w fri vyann tèki, lè l ret yon ti moman, li vini byen di, mwen pa t fri l, mwen te just mete l anba fou pou l te ka pran bèl koulè. Nou ka wè l pran bèl ti koulè, epi tou m pral mete li nan sòs la, m pa fè anpil sòs, m just fè yon ti bagay tou piti paske sòs pwa. Lè m ap fè sòs pwa, m pa fè pil sòs, ou konprann? Ok, m pral montre nou tout bagay lè m ajoute, m pral montre nou sòs pwa, tout bagay, ok? Ok guys, sa se sòs pwa, nou wè sòs pwa a bouyi, mwen te blende l, m pa t montre nou li. Li pa fòt mwen, li t ap fè bri, m pa t vle videyo a gate. M te just blende pwa, m ajoute, pandan l ap bouyi la, m ajoute magi ladan, m ajoute ti sèl, m ajoute yon ti mòso bè, m a yon ti epis magi ladan, m lage yon grenn magi, yon grenn piman, epi m rache ti pwavwon, m mete ladan. Nou pa wè paske li vrèman ap bouyi, ok. Epi tou, sa se sòs la mwen fè. Nou ka wè sa se ti sòs lan, ti sòs tou piti m fè. M pral ajoute vyann nan ladan, ok. Epi la, sa se diri an. Diri a bouyi. Nou mèt gade la, li pa pat, ok. Diri a bouyi la. Li prèske sèch, ok. Talè m ap montre nou rès yo. Sezon yon pwavwon m rache pou m ka mete nan sòs la. Ok. Ya, men sòs la timoun, sòs la byen kole, li byen gou. Ok. Ok guys, se konsa manje a te sòti. Sa se diri an. Nou wè jan diri an byen bèl. So, diri an byen blan. Nou wè, li pa twò grennen, li pa twò pat tou, ok? Epi sa se sòs pwa a, men sòs la pa dèyè, sòs la byen bèl, epi tou li gou, ti sòs la byen kole, paske m ap gen sòs pwa, m pa bezwen anpil sòs, ok? Yep, nou wè, men sòs pwa, sòs pwa pa twò dlo tou, nou wè. Sòs pwa, sò l gen ti bagay nwa, konnen se black pepper a m met ladan. Ok, m pa renmen sòs pwa m dlo, m pa renmen l twò près près tankou yon labwi kole kole. Nou wè? Epi tou, men sòs la. Yep. Sòs la, sòs tèki. Sòs vyann tèki. Epi sa se diri blan. Ok. Konkli. Ok. Nou wè li byen bèl. Houlala! Se konsa ti manje a te sòti, guys. Manje a byen gou, li santi bon, epi tou manje a, ou waw, anfen timoun. Manje a bon, manje a vrèman bon, m pa kache di nou, vyann nan byen gou, li gen bon ti piman, bon ti asid, e anfin, tout sa nou panse yon vyann ka gen pou l gen bon gou, pa m nan genyen, ok? Sa se sòs pwa. Epi tou sa se vyann nan, epi tou mete ti diri a bò l, paske sòs la pa tèlman dlo, just mete l sou kote l, ok? Si sòs la te dlo, t ap kouri jis anba l, sòs pa m nan pa konsa, ok? Kote w wè m mete l la, se la l rete, l rete an plas, ok? Sa se vyann pa mari mwen retire, ok, wè? Paske mwen lè m ap fè manje, m fè anpil vyann, paske mwen renmen manje vyann, mari mwen renmen manje vyann tou, ok? Sa e pou mari mwen retire, epi sa se mwen ki pral enjoy li, ok? Pral byen enjoy timoun. Ok, mèsi avèk ou menm ki pral pran ti tan pou gade videyo sa. E menm ap di mèsi avèk tout moun ki gentan fè pati team Nathou ki abòne avèk chanèl la. On gran mèsi pou nou. E ou menm ki pral gade videyo sa, ou poko abòne a chanèl la, sa w ap tann toujou, al ap vin abòne avèk chanèl Nathou an, paske gen anpil bèl bagay Nathou pote pou nou, e gen anpil bèl bagay li pral pote pou nou tout timoun. Nou p ap regrèt nou te abòne avè m. Vin abòne avèk chanèl la pou lè m lage yon videyo, se premye moun pou ki gade videyo sa. Ok mes amours, bizou, a la prochèn pou yon lòt bèl videyo timoun. Manje a vrèman gou timoun. M santi fò nou ta la pou nou ta enjoy manje sa avèk mwen timoun. Ok, bye. Al fè pati team Nathou, kisa w ap tann toujou? Ale timoun. M pa kache di w gen bagay, pral gen bagay timoun. Bye.